Kijan ou kapab rezoud pwoblèm bò tèt kale a? Byenvini sou chanèl YouTube nou ki se Dalove Tretman. E si ou fenk vini sou chanèl lan, pa bliye abòne w pou ka toujou rete motive de tout videyo ke m ap pote pou nou yo. Rapidman nou pral pase nan sijè videyo nou jodi an ki se kijan ou kapab trete pwoblèm bò tèt lan. Premye bagay ki vrèman enpòtan lè ke ou bezwen ke bò tèt lan grandi se pou bwè anpil dlo. Paske deja kò nou deja li konpoze de prèske 70 pousan dlo, kidonk la fòk kò an jwenn dlo pou l kapab byen fonksyone. E si ou ta remake ke ou pa ka kontwole kantite dlo ke w ap bwè, ou ka verifye l, ou ka sèlman genyen yon po ke mwen genyen la, ke ki tou an mezi. Sa vle di la, ou gen dwa plen l, 500 mililit se 2 milit, 1000 mililit se 1 lit, kidonk la, w ap plen l epi chak tan w ap bwè dlo, w ap bwè dlo pou w ka gade pou wè nan yon jounen èske ou arive bwè tout yon lit dlo, paske se vrèman enpòtan pou bwè yon lit dlo pa jou. Sa ki ap vrèman ede w ankò, se pou manje anpil fwi, anpil legim. Sa ki ap vrèman ede nou ansanm avèk bò tèt la. Fòk ou trete anndan w epi pou deyò an tou li menm pou l ka trete. Sa ke pou evite pou cheve bò tèt ou pa rache kounye a, lè w fin trete anndan w kounye a, ou pral fè prevansyon kounye a pou bò tèt la. Evite mete bagay ki twò sere, evite lè w ap mete ti kouri an twò sere, evite koud on bagay nan tèt ou k twò sere, evite lè w mete lestan kòl lan, evite l pa plede mete l twòp paske se youn nan bagay ke k ap rache devan tèt la, ok. Epi ankò, evite, evite mete elastik nan ti bò sa yo paske bò sa yo ki vrèman, vrèman sansib e yo fen, nenpòt ti bagay ap rache yo. Ou fin fè prevansyon, kounye a ou bezwen pou w grandi bò tèt lan. Kisa w ap bezwen pou grandi bò tèt lan? An premye lye, w ap bezwen genyen yon tretman. Sa ka rive ke ou p ap sèvi ansanm avèk tretman pa m, men w gen yon tretman w ap sèvi. W ap bezwen itilize yon tretman ki pral ede w ansanm avèk bò tèt lan. E pa sèlman fè prevansyon, epi tou ou panse ke w ap satisfè. Fò ke ou jwenn yon bagay ki pral ede w kounye a pou grandi cheve w. Si pandan w ap gade videyo an, ou poko genyen tretman pa w lan, paske se yon tretman ki vrèman, vrèman efikas, ou gen dwa tou mande m pa w lan, 40 61 06 89. Kijan ou itilize l? Pou w itilize l pou bò tèt, an premye lye w ap bezwen pou w souke tretman w. Souke l, byen souke l. Epi apre, w ap vide yon ti gout nan men w. Ou p ap vide yon pakèt nan bò tèt lan, w ap vide yon ti gout nan men w. Epi tou, kòm m pa bezwen vide l nan men m, epi tou, w ap fwote l nan men w. Dèke w fin fwote l, l ap byen cho, epi w depoze l bò tèt ou. Ok, ou depoze l bò tèt ou, ou pase l, ou pase l bò tèt ke ou bezwen cheve grandi an, epi tou kou w fin pase l, ou masaye l. Ok, ou fè yon ti masaj pou li. Ou masaye bò tèt la. Lè ou fini, ou fin pase tretman ou, mwen toujou fè moun yo kado yon bone plastik. Bone plastik sa a, depi ou fin pase tretman an, imedyatman ou fin fè masaj ou epi apre ou mete l. Mete ou mete l nan kisa l ap itil bò tèt la. Premyèman, nou wè ke li pa gen lè ki pase ladan l, ok? Sa vle di ke l ap pèmèt ke bò tèt lan vrèman toufe, paske sa nou bezwen se chalè lan, ok? L ap vrèman toufe bò tèt ou, epi tou apre, l ap pèmèt ke lwil lan, li p ap absòbe lwil lan, ok? Paske gen yon bagay ou konn mete nan tèt ou, fin pase yon tretman ou mete l nan tèt ou, li absòbe lwil lan, li vin pèmèt ke tout tretman ou rete nan bone an. Kidonk sa li menm, li p ap rete nan bone an, l ap glise ladan l lè l rive sou li, kidonk la, tout pwodui w ap rete nan tèt ou. Epi apre, lè w fin mete bone an, ou ka fè l fè 1 è de tan, paske ou konnen l ap toufe tèt ou. ou gen dwa pa fin twò alèz, w ap mete l, l ap rete fè 1 è de tan nan tèt ou, epi tou aprè ou kapab retire l. Men se pa sèlman sa, gen yon dezyèm bone ke ou pral mete k ap pèmèt ke bò tèt lan vrèman toufe e ki kapab fè bone plastik lan li byen rete nan tèt ou. Dezyèm bagay w ap bezwen lè w fin mete bone plastik ou, w ap bezwen yon bone saten oubyen yon mouchwa an saten. Ok, bone sa li menm kisa l ap fè lè w fin mete bone plastik lan? L ap pèmèt ke cheve an li vin byen toufe. E sa k fè ke nou wè li genyen 2 fas. E ankò, li enpòtan se avèk li pou w dòmi, avèk yon bone oubyen yon mouchwa an saten. Lè w byen gade, ou wè bone an li menm, po an vrèman an saten, ok. L ap pèmèt ke lè cheve an li menm li kontre ansanm avèk twal lan, li p ap mawonnen ladan l, li p ap detwi l, l ap pwoteje cheve an lè w ap dòmi. E sa k fè ke lè w fin rive fè 1 è de tan anba tou lè 2, ou ka retire plastik lan epi w rete ansanm avèk bone saten an pou ka ede w dòmi ansanm avèk bò tèt lan san ke cheve yo li yo menm yo pa rache. Fòk ou fè trè atansyon pou pa mete, pou lè w ap penyen pou pa bwose cheve w ansanm avèk yon gwo bwòs ki trè di k ap rache cheve w toujou. E sa k fè ke w ap itilize yon bwòs an pwal sangliye. Se li menm k ap ede w ansanm avèk bò tèt lan lè w ap bwose l ki p ap rache cheve an. Epi ankò, ou ka itilize yon ti bwòs dan yo. Sa vle di lè w fin fè chou, pou bò tèt la li menm, ou gen dwa pran ti bwòs lan, ou pase l, ou bwose l, ti bwòs ki mou yo, e pa sa ki di, ki mou yo. Paske ti cheve an tèlman fen, si w al pran yon bwòs ki vrèman di, ok, l ap rache cheve yo ankò. Kidonk la, fòk ou fè pridan, prevansyon e fòk ou trete bò tèt la. Se 3 bagay sa yo w ap bezwen pou bò tèt ou ka toujou ret an sante e pou yo ka toujou la san ke yo pa rache. Mwen rive nan dènye faz videyo an. Ok, si ke ou ta renmen jwenn kèlke konsèy, ou ta renmen pale ansanm avè m de bò tèt lan, ok, ou ka ekri m sou Instagram, Facebook, w ap jwenn mwen sou Dalove Traitement. E pa sèlman abòne ansanm avèk chèn YouTube lan, al abòne ansanm avèk paj Facebook e Instagram sou menm non an Dalove Traitement. Paske sou yo mwen konn sèlman fè rezime sa mwen sot pale sou YouTube lan. Kidonk la, ou gen dwa pa bezwen nan tande tout videyo ou sèlman wè rezime an epi tou w ap satisfè. Gen moun ki pa bezwen twòp videyo ki sèlman bezwen yon imaj epi y ap satisfè. Mèsi paske w te pran tan w, ou te pran san w pou te tande sa mwen t ap di w yo. Ebyen nou rive nan dènye faz videyo an. Pa bliye toujou like, abòne epi w ap tann lòt videyo yo aprè. Aprè tout sa m sot di la, si ke bò tèt lan pa grandi ou pa rezoud li, sa se yon lòt pwoblèm e nan lòt videyo n ap kapab pataje sa ansanm avè w. Babay, a la pwochèn pou yon lòt videyo ankò.